Pou nou fè volan, nou p ap fè de bay anlè. Kòm dabitid, depi nan kòmansman, depi n ap fè yon ran, nou fè de may anlè. La, nou pral fè brid sèlman. Nou pral fè brid. Nou pral fè 5 brid, 5 brid nan yon sèl may. Ok? Nou pral fè 5 brid nan yon sèl may pou nou kapab fè volan nou an. Ok. La, nou pral fè 5 brid. N ap pati pou 5 brid. Nou, jan m te di nou an, nou p ap fè may anlè. Nou p ap fè de may anlè. Nou p ap fè anyen. N ap sèlman pati pou nou fè brid nou an. Nou pral fè 5 brid nan yon sèl twou. Se lè m di twou an, n ap pi byen konprann. N ap fè 5 brid nan yon sèl twou. Ok, la nou gentan wè kòman bonè nou an gentan ye, sa se volan yo. Nou fè 5 brid, jan m te di nou an, nan yon sèl twou. Nan chak twou, nou fè 5, 5 brid. Jiskaske pou nou genyen fòm volan. Èske nou wè? Timoun, nou wè kòman modèl lan ye. Èske nou byen wè, nou wè kòman modèl lan ye?